Salut tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, non mwen se Niberson Dorleus. Jodi an la, m vin di nou ankò mèsi a tout moun k ap subscribe, abòne avèk chanèl sa, m apresye sa anpil anpil anpil. Avan mwen kòmanse avèk Ariel Henry, mwen vle raple nou kiyès moun sa yo ye. Gon ti videyo la m pral pase pou nou, pran atansyon, gade l byen. N ap wè ki bò malfektè sa yo soti e yo tout nan konplo touye prezidan m lan Jovenel Moïse. Pran atansyon nou byen gade kijan malfektè sa yo te toujou ap di yon konba rete yon konba. Han! Sa vle di anpil bagay. Yo tout nan konplo a. Ariel Henry konplis nan asasina prezidan m lan Jovenel Moïse. Reginald Boulos pa konn fè bak tou. Reginald Boulos poko janm fè bak. Yon konba, ret yon konba. Ok? Yon konba, ret. Jiskaske 7 fevriye 2022 rive, misye ale. Li pap rive. M ba w garanti li pap rive, Marco. Te mèt yon sèl jou k rete n ap fè misye ale. Non, non, se pa yon sèl jou. Jovenel prale. Jovenel prale paske sa k ap fèt la. Wè, nou gon ansanm, nou gon seri de aktivite k ap fèt la. Gon kote l ap rive, l ap tèlman gwo nan men Jovenel. Yon mafya ki pral tonbe nan dezè a. Gen nèg ki te di, M ap pran menm sò ak Viv Guillaume Sam. Je gangan pa misye yo pa ka rive la. Yon konba ret yon konba. Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redwi peyi an sann, e sou sann nan n ap konbat. Dimitri. Wi, se byen mwen. Se Gauthier. Se Gauthier. Wi, mon commandant. Ok. Li alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou n te planifye certaines choses. Clair, non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel, oui. Revolisyon pa fèt nan ti bou, revolisyon pa fèt nan salitasyon. M di nou si n ap fè revolisyon, m ap ban nou ede nou jwenn bal, m ap ede nou jwenn zam, m ap ban nou kòb pou nou fout vagabon bal. Men si se t majorèt mwen n ap fè nan lari a, di m ap achte dwa tanbou pou nou. M pral de twa ti kès senbal pou nou pou nou kontinye fè majorèt. Eske nou pral met pikliz nan batay la? Eske batay la merite piman? Nou pral mete piman! Piman! Piman nan batay la! Gen nèg k ap mennen yon konba 5 an, gen nèg k ap mennen yon konba avi. Jovenel panse ke l gen grenn, epi m montre ke m gen grenn tou. Mwen m ap montre ke m gen grenn mwen menm. Pral gen zen nan vil la. Pèp ayisyen an, m vin mande nou sipò nou, m vin mande nou kout men nou, m vin mande nou konpreyansyon nou pou nou kanpe kòm on sèl òm, on sèl fanm pou nou mache sou bandi ak vakabon nan peyi a. Vakabon nenpòt ki koulè, vakabon nenpòt ki nivo entèlektyèl, vakabon nan nenpòt ki klas ke w ye. m trayi moun ki sanble ak mwen yo. Mwen menm, mwen gen kèk jou m ap swiv nèg sa, Ariel Henry. Depi sou figi l, avèk tout body language li, jan l konpòte tèt li, jan l kenbe mask lan nan figi li, lè l ap fè konferans de près li yo, ou ka wè misye gen yon bagay l ap kache, li pa vle moun vrèman wè bon figi an. Men m swiv li byen, e body language li di tout sa m te panse de yo. Figi misye sanble bon malfektè an menm! Mwen te ap eseye bay misye on ti benefis du doute, paske m te tande l se on gwo sirijyen li nome, li fè etid li nan gran peyi, so m te ba l on ti benefis du doute, paske m konnen lè w vwayaje nan mond yo konsa, ou ka wè kijan peyi fonksyone, kijan bagay yo fèt. So m te bay misye on ti kredi, men tout kredi sa yo soti, paske tout nèg sa yo, se on sèl bagay yo vle, se foli pouvwa, se fè tout bagay pou yo akonpli sa yo vle an. Nèg sa yo, yo pa moun man! Ha! Mwen vrèman vin wè klè ke ou pa ka fè okenn Ayisyen konfyans menm! Jamè! Oh my God! Ayiti, kisa ou fè w ap peye man? Kisa ou fè w ap peye mama Ayiti? Ou wè si m t ap viv an Ayiti, kaka kankou nèg sa yo pa t ap ka mache sou moun vire tounen, ale nan tout radyo, televizyon ap fè djòl yo fè bòkyè. Han! Chans yo genyen mwen menm mwen p ap viv an Ayiti. M pa yon nèg ki renmen pale met la, men se sèl jan sa m ka vin retire fristasyon mwen. Se nan se nan videyo sa yo map fè an. Humm gon rezon k fè mwen pa leve oubyen ap viv nan peyi Dayiti men. Paske nou tap fèm tounen yon malfektè parèy nou. E mwen menm nap mache pran nou grenn pa grenn. Se tonbe moun tap wè nap tonbe. Chak jou youn nan nou tap tonbe kanmenm. Nou pran tout moun pou egare nan peyi sa men. Kòman ou fè ap pale nan telefòn tout sware prezidan an mouri pou jis katrè di maten. Si w pa mal, si w pa t yon malfektè oubyen w pa t nan konplo an, pa gen zanmi k ap kontakte ou a katrè di maten si w pa nan yon bagay avè yo men. Bagay la klè, ou konplis nan tout zo men. Pa ke sa okenn moun di. A ki zanmi k ap rele w tout nan nwit lan pou jis katrè di maten si w pa nan yon konplotaj avè yo? Pou sa mwen rive n tande, ou menm arive sere malpwòpte parèy ou an Badio lakay ou pou yon ti tan pou yo pa arive mete lapat sou li. Hein! Wa di m ou pa t nan konplo an e m kwè ke ou fè sa menm, ou kenbe misye lakay ou pou jistan l chape poul li. Men n ap rive sou nou kanmenm! Aprè sa w ap egzije tout moun kòm se ou Prezidan an te nome pou premye minis. Pou vin blanchi kaka parèy ou yo. E poutèt sa ou t ap fè tout goumen sa wi. O, m gen misyon mwen, misyon mwen, m vin akonpli l. Humm, langaj sa yo, yo vle di anpil bagay wi. Humm, arete te gentan soti, fòk ou pran plas ou. Humm, bagay yo klè wi malfektè. Pèp ayisyen, veye! Kontinye louvri je nou veye salopri sa yo, je anpil nan nou klere kaka. Nou pap kite kou sa yo pase, kwè m si w vle, yo pap pase. Kèlkeswa kote nou ye, n ap rive sou nou. Nou wè anba nou. Ou mèt siye akò pa akò, kou sa a li pap pase. Kontinye siyen akò. Ti doudou sa yo tèlman swaf pouvwa pou wè gwo sousou André Michel lan. Kounye a la lal siyen akò an vre. Ah! Wap konn jòj salopri. Depi ou wè ti André Michel ak tout lòt salopri li yo nan yon bagay, konnen bagay sa pa bon. Mwen sezi m pa menm wè Youri Latòti. Ki mirak! Jan nèg sa yo swaf pouvwa sa, Youri Latòti, dann kaka, yo pat la pou yo siyen ak akò? Yow! Prezidan Jovenel Moïse te di nou sa deja. Zo a koke nan gòj nou, son zo reken li ye, li koke nan tout gòj nou. E ou wè mwen menm, Mwen la pou m kontinye batay lan, pou m pale pou li. Kèlkeswa lè an, nou toujou ap ban m yon bagay kanmenm pou m vin pale, pou m fè nou sonje nonm sa a ki te rele Prezidan Jovenel Moïse. E m p ap jamè sispann site non l. M pa care ki moun bagay sa a fè mal lè yo tande non Jovenel lan, li p ap janm sispann site pou jiskase mwen menm mwen mouri. M ap toujou site non nonm sa a. M ap site non li for life. E jan m te di nou avan an, ou wè si mwen t ap viv ann Ayiti, anpil nan nou kaka salopri sa yo, bèt sovaj sa yo, nou pa t ap kontinye ap mache sou moun jan nou vle, lè nou vle. Al nan tout radyo ap fè vwa nou pase pou pi fò kòmsi e nou k pi bon. Like, anman nou. Kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long. M ap vini yon lòt videyo trè byento. Mèsi pou atansyon nou.